Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Jodi a mwen gen yon story time. Mwen kontan. Mwen sa fè m kontan paske mwen pa janm gen story, but mwen sonje story sa. Ooh, story time. Ok, so story time mwen se move eksperyans mwen genyen avèk yon konpany de chanm. M toujou di nou konsa ke m te toujou gen yon bon konpany de chanm etou, etc. Yes, sa se vre. Men, se te premye ane fakilte. M te fè premye ane fakilte an avèk konpany de chanm mwen an. Mwen gen ki still zanmi m jiska prezan, jiska nos jours. Li gentan fè premye pitit li, l achte kay avèk mari l. Mwen toujou konn al vizite yo. Nou konn pale nan telefòn de tanzantan. Aktyèlman, n ap planifye pou nou rankontre nan epòk fèt nou, paske nou fèt nan menm mwa, nou separe pa yon semèn. N ap planifye pou nou kapab rankontre. Mwen te menm ale nan baby shower li pou pitit li, etc. Etou. Donk, nou wè ke nou rete zanmi pou lavi. Men, apre premye ane fakilte an, konpany de chanm mwen an te al viv avèk mennaj li. Epi dezyèm ane a, men n te gentan planifye pou nou t al fè dezyèm ane fakilte ansanm kòm konpany de chanm. Donk, ki vin fè ke lè l al abite avèk mennaj li an, mwen vin rantre, mwen vin gen yon chanm doub, men m pou kont mwen ladan l. So, nan chanm doub mwen, m pou kont mwen ladan l. Mwen pa t vrèman t ap chèche yon lòt roommate, vre. Men te gen yon ti demwazèl ke mwen te zanmi avèk li, nou te gen yon klas espanyòl ansanm. E li menm tou, li te abite nan yon lòt building nan campus lekòl lan, kote li te pou kont li, e li pa t twò satisfè de chanm ke yo te ba li an. Men nou te vrèman, vrèman cool, nou te vrèman alèz nan klas, nou te konn fè devwa ansanm, se ti zanmi m nan klas, m te konn pale ansanm avèk li etou, etc. Si l pa vini nan klas, m konn text li, m mande èske l ok, tout bagay ok, m konn di men kisa nou te kouvri nan klas lan jodi an. Malgre li gen syllabus li, li te kapab tcheke l nan syllabus lan, men m te toujou konn di l men kisa k te devwa etou, etc. Li menm tou, si yon jou l pa wè m oubyen si yon jou m ap an reta nan klas, li text mwen, di, oh, men sa, ou pa vin nan klas jodi an, klas la pral san ou, epi kounye a m konn di konsa ke, ah, mwen nan wout wi, m jis yon ti jan an reta. Anyways, de tout fason, m sonje ke yon lè, m pa konn kisa k te gen, m kwè yon devwa n te gen pou n te fè ansanm, epi mwen te envite l vin nan chanm mwen pou nou ka fè devwa, paske m te gen plis espas nan chanm mwen. Epi, paske nan chanm kote m te ye an, se te de chanm a kouche ki te genyen, donk mwen te nan yon chanm doub, epi te gen yon lòt chanm ki te gen de moun ladan l, de lòt demwazèl. Epi, apre sa, te gen yon sal de ben avèk yon common area. Yon common area, se tankou yon ti sal datant, tankou nou te gen de kanape la avèk de love seat. Tankou de chèz ki ka pran twa moun, epi de chèz ki pran yon moun pou kont yo, yon fenèt, nou te gen ti game nou mete la, tankou, se sanse kote ou te rete. So, nou fè li tankou se kay nou li ye. Kounye a, m te di nou ka chita nan common area pou nou fè devwa. Si se pa sa, mwen gen de biwo nan chanm mwen, paske se nan yon chanm doub mwen, m gen de biwo nan chanm mwen, nou kap chita, nou gen anpil espas pou nou kapab travay sou pwojè a. Men se pi gwo erè m te kapab fè, paske pito mwen te di l ann ale nan bibliyotèk lekòl la. Ok, m pa t panse a sa, n al nan chanm mwen an. Li rantre nan chanm mwen, li te vrèman kontan, li di, waw, chanm nan bèl, ou gen teknoloji de nos jours. Li di, chanm mwen pa gen teknoloji de nos jours. Tankou lè l ap pale teknoloji de nos jours, tankou l ap pale de air kondisyone an, bagay chofaj lè fredi, sal de ben an, etou, etc. Tout bagay nan chanm pa m yo te pi modèn. Sa k te nan chanm li yo te yon ti jan pi ansyen. Donk, kounye a, lè li di, oh, ok, ou gon plas vid, oh, m ta renmen vin nan chanm, konpany de chanm ou, m ta renmen abite avè w, etc, etc. Epi, men menm nan tèt mwen, m te di, m te wè tankou se yon plas vid li ye, gen de lè m konn santi m yon ti jan pou kont mwen alepòk. M te konn, m pa t mind gen yon roommate, paske m te gentan, m te met nan tèt mwen tout moun te menm jan avèk ansyen konpany de chanm ke m te genyen deja. Donk, enben, la m pral konn jòj, wi. Kounye a la, men menm m al chèche konnen demach pou m kab konnen kijan ke yon moun kab transfere de yon chanm pou vin nan yon lòt chanm. M ale fè demach la, m al kote RA. RA se moun ki responsab tout moun ki abite nan etaj kote m ye a. RA an di m men kisa pou m fè, te gen yon papye pou m te ranpli, pou m te siyen, li gen yon papye pou l te ranpli, pou l te siyen. Apre sa, nou gen règleman pa nou pou nou te fè antre nou de konpany de chanm, pou nou siyen li devan RA an. Lè w gen konpany de chanm, fòk ou fè règleman youn lòt. Tankou paske se yon espas pataje li ye, ki règleman, kisa ki ok avè w, kisa ki pa ok avè w, etou, etc. Se pa règleman okenn moun vrèman swiv, men yo la an plas jis an ka ke yon pwoblèm ta pase. Ok. Yes. Nou fè tout bagay. Yay. Ok. Mwen al ede l. Mwen menm, mwen al ede li demenaje nan ansyen chanm li an pou vin nan chanm mwen an, ok, mwen ba li lòt espas lan. Cool. Li demenaje, li vin abite, mwen ede l ranje espas li an, tout bagay byen bèl, byen nice, tout bagay ap mache byen. On semèn pase, 2 semèn pase, 3 semèn pase, on mwa pase, yes, nou good. Ok, on mwa edmi, li kòmanse montre m grif li. Ok, m ap di nou kijan l kòmanse montre m grif li. Donk, m wè l kòmanse pa ranje kabann li. Li pa fè kabann li, li kite tankou yon pil pakèt rad sou kabann nan, tankou m ta di se yon batiman ki pral yon kote, epi rad ap tonbe atè. Li mete perik, li mete grèf, ok? M pa gen pwoblèm avèk sa, ok? Nou konnen ke m plis rete natirèl ke m mete fo cheve, ok? Branch cheve yo atè, tankou lè l bwose yo, tankou branch cheve yo, li kite yo atè a, li pa netwaye yo, atè a se kapèt li ye. Tankou atè a e kapèt, pafwa m konn mache pye atè, m konn ap santi fil cheve ap pase nan fo zòtèy mwen, sa konn fè m on ti jan bagay. M pale l, li di m wi, li pa okipe m. Manje m nan frijidè a, li konn pran ladan l, li pa ranplase l. E nou te gen on règleman ki pase, si ou manje manje m, tankou si m achte on yogurt, on fwomaj, on sandwich, mwen mete l nan frijidè a, si ou manje l, se pa yon pwoblèm, jis ranplase l. Paske tout bagay nou te konn achte nan kanpous lekòl lan, pri an te toujou la. Epi tou, m te konn kite, toujou kite resi bagay mwen achte yo bò frijidè an, si toutfwa li ta pran youn pou li kapab ranplase li pou mwen. Men menm, li pa t tèlman konn achte bagay mete nan chanm nan anyways, so li pa t gen okenn bagay li te konn ranplase. So, yeah, li kòmanse manje bagay mwen, li pa ranplase yo. Epi, tankou, ou konprann, on bagay pou 2 dola, 3 dola, ok, sa pa twò nwi. Men lè w kòmanse ap manje bagay mwen ki vann 5 dola, 10 dola, 15 dola, kòb la ap monte. Lè konsa m di konsa ke, hey, demwazèl, se pou w ranplase bagay mwen yo, bagay etou, etsetera. Oh wi, m ap ba w kòb la, m ap ba w kòb la. Li toujou di l ap ban m kòb la, li pa janm ban mwen. Men, kote l ap di l ap ban m kòb la, li pa janm ban mwen l, li te yon pothead, ok? Yon pothead se yon moun ki renmen, ok? So, li, m pa gen pwoblèm avèk sa, sa pa vrèman ban m pwoblèm ke se sa w fè, se granmoun ou ye, ou ka fè sa w vle avèk vi w. Men sa k te vrèman enève m avèk sa, se ke ou pa ban m kòb mwen nan manje mwen ke w depanse, bagay mwen ke w depanse, men ou gen lajan pou w al achte bagay sa. Men tandiske afè pa m w ap pran l, ou pa gen kòb la pou ban mwen. Donk, m kòmanse pran nòt, m ap fè foto, m ap pran nòt. Lè m ap pale avè l de bagay sa, m ap anrejistre. On jou tou, mwen sot travay oubyen sot nan klas, m antre nan chanm nan, chanm nan gen sant pafen mwen. E m konnen jou sa m pa itilize pafen. M pa yon moun ki tèlman renmen mete pafen ke sa. So, mwen plis mete deodoran avèk body spray, men pa pafen. Kounye a, m vini m pran sant pafen mwen nan chanm nan. Lè li rantre, sant pafen an sou li. M di, oh, apa w te itilize pafen m nan, w pa t menm di sa. Li di, oh wi, m te konnen w te nan klas, m pa t vle deranje w, wi, m te itilize nan pafen w lan. Tankou li pa yon moun k ap ban m manti de sa l fè an, but li just di w wi m te fè sa, oh se pa grav. Tankou l toujou montre w wi l te fè l, se pa grav. Tankou dèske l wè laverite, li te vle pou te chita ansanm avèk sa, ansanm avèk laverite an. M te konn gen ti sèvyèt debarbouillette pou m benyen m, pou m lave kò m, oubyen pou figi mwen, oubyen pou pati prive mwen. Kareman, sa k te, youn nan yo ki te pou pati prive mwen, li pran youn, li benyen ansanm avèk li. Sèvyèt lan te jòn, li chanje koulè. M pa konn ki valè kras pise sa te gen sou kò l. Sèvyèt lan vin jòn e gri. Epi aprè sa, li di m konsa ke, kounye a menm m chèche sèvyèt la, m pa konnen, gon ide ki di m konsa ke m mande l. E m di, ou te wè yon sèvyèt jòn pase? Li di, oh, yon ti sèvyèt piti. Li byen dekri sèvyèt la ban m, yon ti sèvyèt kare konsa jòn. M di l wi. Li di m konsa, oh wi, m te, e, li di m, m pa t ka jwenn bagay mwen pou m te foubi kò mwen. M te pran youn nan pa w yo. Lè sa m te fèk sot lave rad mwen. Epi tankou tout bagay mwen te nan yon panye, m gen enpresyon sèvyèt lan te tout anlè, annik pase men li pran l. San ke li pa mande m, li benyen avèk li. M di l konsa ke, m di, oh non, se pa grav. M di ou mèt tou kenbe l. M fè l kado l. San m pa menm mande l remèt mwen kòb lan pou li, m tou fè l kado l. Donk, tout bagay sa yo kòmanse ap pase, m kòmanse ap fache avèk manmzèl. Mwen pa santi m alèz ankò, m jis, m wè moun mwen te konnen nan klas lan, se pa menm moun sa ki nan chanm nan ansanm avèk mwen, m wè moun nan vin chanje. So, kounye a la, nou prèske pa pale ankò, nou prèske pa pale, paske m gen twòp bagay mwen nan chanm nan k ap disparèt, mwen wè e twòp defo, twòp mès, bagay mwen ap disparèt, l ap sèvi avèk afè mwen, mwen kòmanse nève. Ok, so, men sa k te vin fè vrèman m fè yon sèl deblozay ansanm avèk manmzèl. On wikenn, m al lakay mwen, lè m retounen, mwen jwenn ke kabann mwen pa t menm jan m te kite l lan, ok? So, m ranje kabann mwen on jan, tankou Mwen pliye, nou konn wè kijan yo ranje kabann otèl yo, mwen pliye dra a mwatye, epi apre sa mwen mete zòrye an, mwen mete nounous mwen sou li, paske m te toujou gen anpil nounous sou kabann mwen. Jiska prezan m plen nounous sou kabann mwen. O o! M vini, kabann nan ranje menm jan wi, men eksepte dra a. Dra pliye ale anba nèt. Tankou yo voye dra sou tout kabann nan nèt. Tankou m gentan konnen ke se yon moun ki te dòmi sou kabann mwen. M di, ey, kiyès ki dòmi sou kabann nan? Epi tou, an pasan, toujou gon pil pakèt moun k ap rantre sòti nan chanm nan. Depi li vin la, on pil pakèt moun ap rantre sòti nan chanm nan. Kounya la, ok, pou m retounen nan bagay kabann nan, m annik di, ey, kiyès ki dòmi sou kabann mwen? L ap vin di m, oh wi, entèl te la, yo te fè on fèt, yo t ap bwè, entèl te twò sou, li pa t vle pou entèl t al mache lekòl la, pou l te twò sou, pou l te nan pwoblèm, li te di li mèt dòmi sou kabann mwen. M di, sa w di m la? M di, excuse me, what did you say? Li di l konsa ke kilè li te mande m pèmisyon m pou l dòmi sou kabann mwen. Ou konn sa li deklare li jwenn pou l di m? Li di m konsa ke oh, ou pa t la pou wikenn nan, ki pwoblèm ki gen nan sa? M di men ki pwoblèm ki gen nan sa? M di se zanmi w li ye, li pa zanmi m. Dezyèmman, m pa konn ki bèt ki tik tifi a gen sou li, li monte sou kabann mwen, li dòmi sou zòrye m, li bave sou zòrye mwen. M di sa deranje m. M di konsa ke ou te renmen zanmi w konsa, ou te vle pwoteje zanmi w, ou te sipoze fè l dòmi sou kabann pa w pou ou menm ou dòmi atè a, oubyen ou t al dòmi nan, m di poukisa ou pa t ka fè l dòmi nan kanape nan are a devan. M di alò sou kabann mwen pou fè l dòmi, m di non, m di w ap chèche sove lavi zanmi w, men fò w sove lavi zanmi w pou fè l konfòtab sou kabann mwen, aa! M gaye. Mwen gaye, m gaye, m pale anpil, m pale, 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 m pale. L ap ban m repons, m ap bay repons, l ap ban m repons, m tout tèlman fè bri, m tèlman pale fò. E an vini, moun ki responsab nou sou etaj lan vini, men m gen enpresyon se de medam sou kote yo ki te vini, paske youn nan yo t ap eseye frape pòt chanm nou an pou n rantre, m potko janm al ouvri pòt lan pou li, tèlman m nève m ap pale. Donk m gen enpresyon kounye a li vin rele E an, fè E an vin rantre nan chanm nan, paske si E a gen dwa rantre nan chanm nan, si l tande bwi, l ap frape pòt lan, pyès moun pa ouvri pòt lan, li gen dwa sa, lekòl la ba l dwa sa pou l rantre nan chanm nan, paske kounye a sa yo vin konsidere li an ka de danje, paske se jis bri yo tande k ap fèt, yo pa konnen kisa k genyen, pa konn abitye gen bri nan etaj lan. So lè E a antre, li jwenn se menm avèk ti demwazèl lan k ap diskite, epi kounye a E a di, ok, calm down, kisa ki genyen? Kounye a m gade, m devide tout leson ankò, m eksplike l de A a Z, men kisa l konn fè, bagay etou, etsetera. E a di non, pa gen bagay konsa, epi E a di premyèman li pa t sipoze te nan fè fèt nan chanm nan, li pa t vle di E a te gen fèt ke yo t ap bwè. Men m di E a, men kisa genyen, men kisa genyen, m di men tèl elèv, tèl elèv, tèl moun, tèl moun, tèl moun. Gade, m devide, m pote plent, m devide bay tout, bay E a. Kounye a la, sa E a fè? E a te oblije mennen nou nan jiri lekòl la. Jiri lekòl la, se kote tankou ou chita devan tout gwo zotobre ki responsab bagay sa yo, ou eksplike pati pa w, lòt la eksplike pati pa l, epi yo menm yo jije bon kisa yo pral fè. Epi menm menm, tout lè m ap eksplike istwa pa m, yo toujou mande m kijan yo kapab ranje sa, m di konsa ke mete l deyò nan chanm nan. Tout sa yo di m, di mete l deyò nan chanm, m di m pa gen okenn chans m ap bay, mete l deyò, mete l deyò, mete l deyò, m pa bezwen l, m pa bezwen l, m pa bezwen l, m di konsa ke m di e, ni m pa bezwen okenn roommate nan chanm mwen pou jiska fen ane eskolè lan. Kòm li menm, se li menm ki te dakò, ki te siyen pou li te kapab vin abite nan chanm nan avèk mwen etou, etsetera. Pou sa, li te fè yon eksepsyon, li te mande manmzèl pou li kite chanm nan. Men m kwè tou, li te gen kèk ti pwoblèm avèk bagay ekonoma, finans lekòl lan tou. Li tou kite lekòl la nèt ale, li tou bay vag. Donk, sa te vin kite yon move gou nan bouch mwen. Se te pi move eksperyans konpayi de chanm mwen te kapab genyen. Paske li pa t respekte afè m ditou. Li pa t respekte okenn bagay mwen. Tankou, anfen. Se eksperyans sa mwen te gen pou nou, se story time sa m te gen pou nou. Ban mwen opinyon nou, ban mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Epi, ban mwen yon pous anlè si nou te renmen story time sa. Mwen ba nou randevou pou yon pwochen videyo. Bye!